Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann zen. Sepandan, nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a. N ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun e sa depan de lè ou pral gade videyo sa pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti manman penmba jodi a se lendi 20 janvye 2020 e se dezyèm bilten enfòmasyon jounen an nou pote pou ou kòm dabitid gwo pwen kap domine aktyalite a jounen jodi lendi 20 janvye a donk se te dènye jou nan dèle ke senatè manda fini yo te bay prezidan peyi a Jovenel Moïse poul te prezante devan tribinal koreksyonèl. Avoka prezidan an li menm, Mèt Renold Georges te prezante. Gen koze wi, pran ti chèz ba nou. Yon lòt kote ankò, senatè manda fini yo te syeje jodi a nan biwo yo. Nèg yo desann nan palman, donk y al reprann travay, reprann sèvis pèp la. Nou pral wè lòbèy. Yon lòt kote ankò gen Arnel Belizaire ki te prezante nan pakè jodi a, avoka l yo ki pwomèt ke misye ap la. Lapolis Lyankou mete lapat sou 10 endividi. Dosye Petro Caribe, jij enstriksyon Ramoncite Accimé odisyone ansyen minis Wilson Laleau. Se tout detay sa yo ak lòt ankò nou pral pote pou ou nan bilten enfòmasyon jounen jodi lendi 20 janvye 2020 an. Avan menm ke m antre nan detay yo, kite n montre w kòman pou abone avèk chanèl la. Si tout fwa tou te gentan abone, kite nou montre w kòman pou pa janm rate yon videyo paske anpil moun ap plenyen yo pa jwenn notifikasyon. Ebyen men kòman pou fè sa, trè senp nan yon ti tan. Pran kèk segond sèlman, chèche Machann Zen Ayiti. Aprè sa, gade agoch, w ap wè subscribe oubyen abone. Lè ou fin abone, voye je w adwat ekran an, w ap wè yon ti klòch. Lè w fin peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Brit chaje pa kanpe, n ap rantre nan gwo pwen k ap domine aktyalite a, jan n te di w li a. Jounen jodi lendi 20 janvye a, se te dènye jou nan dèle ke senatè manda fini yo te bay prezidan peyi a Jovenel Moïse pou l te prezante devan tribinal koreksyonèl. Ebyen, avoka prezidan an ki se mèt Renold Georges te prezante an penpan. Donk nou te ka, nou pral gade kòman Mèt Renold Georges t ap depoze. Donk li l ap pale avèk yon fyète. Antouka, Kite m pa pale anpil, ban m montre nou e fè nou tande, gade e tande deklarasyon Mèt Renold Georges. Mwen prezan la a, efektivman, se nan kad yon sitasyon dirèk ke 2 senatè, pami lèkèl Jean Marie Salomon e Zokiki, notre Zokiki, voye bay prezidan e ot ankò, Dieupy Chérubin, rele prezidan an pa devan le juge correctionnel. Alò, le président m'a remis la citation pour être fait ce que de droit. Donk, piske yo te sinifye li depi jedi, donk m panse ke delè a epwize, m panse yo te anwole li e m panse ke t ap gen yon odyans koreksyonèl maten an, kote ke m te vini, m te prè pou m te plede anfas yo. Men, non sèlman yo pa anwole sitasyon yo a, m pa konn si se retrè yo fè de li, e m pa wè youn prezan la. Ensi donk, sa yo te gen pou yo te fè a, yo pa fè l la, m fè l pou yo. Mwen depanse lajan mwen, m anwole l pou yo. Donk, mesye, sitasyon an anwole paske nou menm, nou de gè. Nou de gè, le bon droit est de notre côté. E nou pa janm, bon, nou tout nou konnen ki Mèt Reno Georges pa konn pè pèsonn. Donk, dwayen an pral distribye li. Epi, m sipoze, nan semèn nan, oubyen debi semèn pwochèn, m pa konnen, lèzòdwayen, se li ki konnen devan ki jij l ap voye l. Mwen, m pa dwayen. E m prè pou m plede devan kèlkeswa jij la. E m envite nou tout vin asiste bèl deba sa k pral fèt antre 2 senatè, paske je suis sénateur moi-même, n'est-ce pas, vous savez, e avoka de surcroît, e konstitiyan an plis, eksetera. Yon bèl deba k pral fèt nan koreksyonèl la avèk mesye yo. Pou yo vini etabli kalite yo, ki dwa yo genyen pou y ap rele prezidan de la Repiblik nan tribinal. Tout fot la se sou do yo. E m pral eksplike sa. Tout fot la se sou do yo nèt, jeneralman kèlkonk. Prezidan se yon ti bebe nan bagay sa. Se te prezidan. Li, l ap pale a pèp li. Lè l fè tweet la, tout moun resevwa l 5 sur 5. Ki valè jiridik li? Valè jiridik. Li anonse pèp li, afin que nul ne prétexte cause ignorance. Donk prezidan nan tout plen dwa l, bon dwa prezidan. Paske w pral tande nan tribinal. Bon, paske, ou janm ba w yon sol. Ou konn konbyen fwa prezidan an voye lwa elektoral la nan palman an pou yo vote l, pou yo ka fè eleksyon? O minimòm 2 fwa. Yo pa vote l. Alòske avoka prezidan Mèt Reynold Georges t ap tann senatè yo nan tribinal koreksyonèl, ebyen senatè yo donk ki te fon kou jodi a la yo di Abrahams di sètase fòk yo te desann nan biwo yo al syeje, ebyen donk senatè sa yo nou pral fè w gade la te deside fon desann nan biwo yo, donk yo voye jete kesyon afè manda fini an, donk yo te syeje kòm senatè an fonksyon, donk se pa ti koze jan m toujou di nou an, fim pap janm sispann fèt. Bon m envite nou tande deklarasyon senatè, ansyen senatè oubyen senatè nenpòt jan n vle di l, Dieupy Chérubin, Jean Renel Senatus, Patrice Dumont, donk banm Jean Marie Salomon, banm envite nou swiv. Nou nan Sena Repiblik la jodi a, paske peyi a gen anpil pwoblèm, sitou lè nou gade ensekirite k ap travèse Matisan. Nou panse ke pèp ayisyen an bezwen Leta dans son entier, e li bezwen les trois pouvoirs de l'État, le Parlement, ki reprezante aktyèlman pa Sena a, ki gen 19 senatè ki ankò an fonksyon, l'exécutif epi le pouvwa jidisyè la, pou ke nou adrese pwoblèm ki gen nan peyi a. Nou panse ke gen yon gwo ensekirite k ap ravaje peyi a, e ensekirite se dwa ke yon moun genyen pou l fonksyone, pou l vake a responsablite l. Nou vini la jodi a e nou te nan biwo pou n travay, nou an konsètasyon avèk dotre senatè pou nou konnen kijan pou nou ede peyi a abòde pwoblèm ensekirite sa a k ap ravaje moun yo. Donk nou pwofite lanse yon apèl aux autres collègues sénateurs pou n di yo, yo pa la pou sèvi yon moun, yo la pou sèvi yon nasyon. Manda yo, yo jwenn li de yon depateman ki voye yo, e ke pou ke yo pa pran nan okenn entimidasyon, e ke tout senatè pou yo rantre nan biwo de travay yo menm jan avè nou, epi nòmalman pou ke nou travay, epi pou adrese sitou pou kounye a, ijans la se sou ensekirite ki gen nan peyi a. Nou konstate li jodi an, le sénateur Jean Marie Junior Salomon, li ankò yn fwa bèl e byen nan biwo li, menm jan sa te fèt vandredi dènye, pou li kapab pwouve à la face du monde ke sa ke anpil moun ap repete nan lari an, se pa sa. Men, la bonne nouvelle, c'est que il n'y a pas que le sénateur Jean-Marie Junior Salomon, voyez bien, a regagné son bureau. Les sénateurs Youri Latortue, Jean Renel Senatus, Dieupy Chérubin, yo menm tou, yo nan biwo yo. E yo pa nan biwo yo pou fè match-vu, men yo nan biwo yo en tant que sénateur de la République en fonction. N ap repete l ankò pou popilasyon an, tan ke des hommes de caractère egziste nan peyi an, tan ke des femmes dignes du nom egziste nan peyi an, le président de la République, le chef de l'État, Jovenel Moïse, p ap kapab enstore la dictature en Haïti. Nou la paske la demokrasi an danje. Nou la paske genyen 9, 10 senatè, yo pa gen 10 lòt senatè ki refize konprann ke senatè sa yo, yo se manm Sena a. E nou la paske genyen yon batay de prensip. Pouvwa egzekitif lan agrese pouvwa lejislatif la. Pouvwa egzekitif lan vle ke Leta a vin genyen yon enfimite ladan l, ke Leta a pa avèk 3 wòch dife a. Peyi a gen anpil pwoblèm. Jan w di l la, nou te dwe nan palè de jistis lan. Men gen yon ti eksplikasyon pou n bay popilasyon an, moun k ap swiv dosye sa a de prè. Lòske w rele yon moun tribinal koreksyonèl pou 3 jou fran, 3 jou fran egal a 3 jou òdinè. Efektivman, 3 jou fran rive jodi a. 5 jou òdinè la rive jodi a. E lòske l rive, prezidan ta dwe parèt, li voye avoka l, nou menm nou voye avoka nou ale nan grèf tribinal la, kote avoka a li al fè yon anrejistreman. Men yo rele sa nan langaj jiridik la anwolman. Lè l fin anwole, dosye a al devan dwayen an, dwayen an voye l devan jij ki dwe konnen l lan. Se pa fòseman nan jou ke l parèt la ke afè a dwe tande. Prezidan Jovenel gen pou l parèt lendi, paske jij la fikse odyans lan chak lendi jiska son epwizman. Sa m te vle klè sou li. Mentnan pou moun ki di, gon avoka prezidan an ki di èske w gon dwa? Se paske l bliye si n ap viv aprè 1986. Aprè 7 fevriye 1986, nou te transfòme diktati de la lwa an lwa, an la lwa. Nou te transfòme plito la loi de la dictature en dictature de la loi en choisissant le régime politique ke nou rele demokrasi a pou n viv ladan l. Donk sa koz jodi a nou konnen nenpòt moun kèlkeswa moun ou ta ye a, senatè, depite, prezidan, ou pa au-dessus de la loi, d'autant plus nous sommes dans un état de droit. Mentnan, prezans nou isi a kòm senatè, jan w ka wè l, nou nan sena nan biwo n ap travay, Nou vin travay paske nou aprann tout sosyete a gen pwoblèm de sekirite. Pwoblèm de sekirite o nivo de Matisan, pwoblèm de sekirite o nivo de Gran Ravin. E moun Kafou nou yo ki sanse bloke, priz an otaj pa de gang zame k ap batay. Nou t ap gade, nou te vini an senatè, piske mwen menm, senatè Latortue, senatè Salomon, nou sòm manm de la komisyon jistis e sekirite. Senatè Patrice Dumont, senatè Dieupy Chérubin te vin asiste n nan kad travay nou pou n gade ansanm ki sa k dwe fèt nan kesyon sekirite peyi a. Tande byen, il n'est pas permis à un président de la République avec un tweet ke l kapab fè pou l ta di l koupe manda moun. Non, sa pa fèt. Le président n'a pas ce droit en tant qu'élu. Le président, il est le garant de la bonne marche des institutions. Au contraire, s'il était un président responsable, li pa ta, li ta dwe wont pou l ta di l gade li wè kadisite palman. Paske l dwe konnen li dwe travay pou palman an pa kadik. Nou menm nou vini pou nou fè travay pa nou. Notre mandat prend terme le 10 janvier 2022. Se sa k nan sètifika yo ban mwen an. Se sa k nan batch mwen, se sa k nan monitè m nan. Paske se yon manda 6 an ke l ye. E se pa t prezidan Jovenel ki te ban nou l. Se le département de l'Ouest dans ses 22 circonscriptions ki te bay li. Nou vin fè travay de sekirite a. Arnel Belizaire ki te jwenn arestasyon l, m kwè si m pa twonpe m 30 novanm pase a, ebyen Arnel Belizaire donk selon avoka li yo, li kapab lage nan jou k ap vini la yo, donk Arnel Belizaire ki te prezante jodi a nan pakè, ban envite w tande deklarasyon avoka li yo. Tande Anel jodi an, li gen pou l retande l ankò jedi si Dye ve. Yo kenbe menm chèn dakizasyon? E gen lòt chèf dakizasyon e n ap swiv nou menm. Kisa yo ye pa egzanp? E gen de bagay. Enstriksyon sekrè. Sa vle di je ne peux pas déclarer et délivrer exactement ce qu'il vient de dire au cabinet d'instruction. A ki nivo espwa ye? Jan mèt la di nou an, A ki nivo espwa ye? Akito? Anpil espwa. Paske akizasyon yo pote a, se pa yon akizasyon ki nòmal, ki fonde. Ki akizasyon l te ye? Premyèman, se konplo kont la sûreté de l'État, association de malfaiteurs et détention d'armes et munitions illégales. Sa vle di tout sa yo se pa bagay k ap pral kenbe. Jij denstriksyon li menm l ap mennen ankèt pou l wè egzakteman sa yo di an, èske gen verite ladan l, paske gen de zam li menm, nou menm, menm nou menm nou pa konnen zam sa yo. Jan kliyan m nan di l la tou, se a la dcpj, sou tab dcpj a nou gen yon pil zam. Yo di men zam sa se pou Anèl, men zam sa. Men nou menm nou pa konnen zam sa yo. E nou te mande, e gon bagay nou te vle gade, e nou te vle, non, non, nan ka sa, nou te vle, Anèl te mande pou te gon jij de pè, lè yo te arete l lan, kote ke yo pa t, polisye yo pa t vle, e tout sa l te di yo pa t vle jiskaske l te kite machin nan bay nèg yo, e nou konnen ke jan mèt Palvin sot di li, l'instruction est secrète, e mwen menm mèt Caleb Jean Baptiste, mèt Jules Frantz, mèt Palvin e tout lòt avoka yo, e n ap kontinye. E lite pou nou jwenn liberasyon depite Anel Belize e tout lòt moun yo paske pa gen anyen yo fè, yo pa komèt okenn okenn enfraksyon paske se enjistis, se enjistis k ap fèt, se enjistis k ap fèt, ok tribò babò e kòm ou konprann ke yon moun yo arete l, li pa fè obstak, li di ke l pa gen pwoblèm pou l ale, li mande pou yon jij de pè vini pou yo ta konstate avan menm li deplase, pou yo konstate sa k nan machin li, ok. Yo pa fè l, yo te refize, se paske yo te konn sa, se paske yo te konnen ke yo te gen konplo t ap fè kont depite a, men se byen di, se byen kote mal kalkile. Mal kalkile, bagay la p ap kase, l p ap fè lajan. Dosye Petwo Karibe, jij enstriksyon Ramoncite Accimé odisyone lendi 20 janvye 2020 an, ansyen minis finans Wilson Laleau sou dosye ki gen rapò ak itilizasyon lajan Petwo Karibe a. Avoka pwofesè Laleau a, Mèt Saint Louis Sionnet fè konnen tout bagay sou kontwòl. Le cas du dossier Petro-Caribé, mais je vous rappelle que le professeur Wilson Laleau a été invité par le juge instructeur Ramoncite Alciné. Donc il y avait des circonstances qui avaient empêché l'ancien ministre des Finances, M. Wilson Laleau, de répondre à cette invitation. Donc je me rappelle qu'au mois de septembre, il y avait une invitation de ce genre, mais pour des raisons de santé, il ne pouvait pas se présenter. Mais à cause des turbulences politiques, donc on a dû reporter la date de présentation. Donc aujourd'hui, c'est avec un devoir donc il a répondu au mandat de comparution du juge instructeur. Donc, comme vous savez, l'instruction est secrète, donc il était là et justement il a répondu à toutes les questions qui lui ont été adressées donc, par les juges. Donc il reste disponible pour la justice. Dans le cadre de la bonne gouvernance, vous savez que le principe de la reddition de comptes, c'est un principe fondamental. Donc, M. Laleau a été ordonnateur, donc c'est normal qu'il réponde aux questions de la justice. Donc, il sera toujours disponible. Donc, c'était une ambiance très courtoise et le juge Alcimé est un magistrat professionnel. Donc, vous savez que lorsqu'un juge instructeur donc, enquête, donc il enquête à charge et à décharge. Donc, c'est la parole de l'inculpé contre les accusations qui lui ont été faites. Donc, justement, donc, il a posé toutes les questions qu'il avait jugées utiles et nécessaires. Et de notre côté, donc, les clients avaient répondu à toutes les questions. Yon lòt kote ankò, lapolis ak otorite yo nan komin Lyankou yo arete 10 endividi. Endividi sa yo nan komin donk Lanvè, yo arete yo vè 3 zè di maten konsa, gwoup endividi sa yo ki nan gang Savyen an jwenn arestasyon yo aprè ankèt ki ta montre yo te kache nan yon lakou nan Lyankou. Kè moun sa yo ki se Marie Sizon 27 rekòt kafe, Walgens Nelson 34 rekòt kafe, Emmanuel Fendy nan Lyankou gen 30 an rekòt kafe, Sena Medoy, Desticheldo Deschapelles gen 20 rekòt kafe, Sherlandy Luberice Ti-Riviè 18 rekòt kafe, Louis Emile Ti-Riviè 35 rekòt kafe, Desbonnes Lundi 27 rekòt kafe, Louis Louvenson 17 rekòt kafe, Frinel Louis 30 rekòt kafe. Donk sa yo se 2 moun ke lapolis mete lapat sou yo ki ta gen pou wè avèk gang Savyen an k ap teworize moun nan Latibonit. Gon yon kote ki rele Kafou Pèy sou wout nasyonal la, kesyon pou pase la dèfwa konn vrèman difisil. Antouka lapolis nan moman la ki pa dòmi, Normil Rameau le phénomène. Anpil moun ap bat bravo pou DG lapolis sa. M panse ke sa ki pou Seza, bay Seza li, paske si l pa t ap fè yon bon travay, pa t ap gen tout aplodisman sa yo. Antouka, kèlkeswa kote yon nonm ale nan moman n ap pale la, ou te mèt te al kache Sendomeng! Y ap fouke w mennen bay, w ap pran nan fil arenye. Antouka, bravo lapolis ki kontinye ap fè bon travay, antouka kontinye fè travay la, fè l pwofesyonèlman. Donk lapolis ki bezwen plis ekipman, nou swete ke prezidan an fè le nesesè pou l bay ti mesye yo ekipman pou yo fè travay la kòm sa dwa. Paske pèp la bezwen sikile libelibè. Antouka se tout detay sa yo ke m te pote pou nou nan bilten enfòmasyon jounen jodi lendi 20 janvye 2020 an. Deja m ap di tout moun babay, randevou a la pwochèn pou yon lòt news.